E mwen m pa aksepte ankenn moun atake Desalin devan m. Mwen toujou ankouraje tout bagay k ap fèt pou fè Ayiti fè yon pa. M pa al nan bal, m pa al nan plaj, m pa al nan ankenn kote, men m toujou ankouraje moun ale nan bal, ale nan plaj, soti, fete, fè tout bagay, menm lè mwen menm pi gwo plezi m, se lè m fin travay, antre lakay mwen, chita sou kabann mwen nan mitan yon pil liv avèk revi, mwen gen 4, 5 liv m ap li an menm tan, m gen 6 atik m ap li an menm tan, se konsa m ye. Se sa pi gwo plezi pèsonèl mwen. Men mentnan mwen toujou kontan lè m konnen lè m ap gade toutan mwen di, ah fòk n ale nan sware sa a wi Anthony. Epi m pa janm ale. Epi kou sware a rive mwen di, ah pak istorik la twò lwen. Oubyen Maggie ap fè yon defile, m fin di l m ap vini, m pa janm vin ankenn kote. Èske w konprann? Men m voye konbyen moun ale, se konsa m ye. Kisa k fè sa? Sa gen yon istwa, se pa konsa sa vin konsa, non. Se paske kwè m te di, nou te ri talè a, mwen se yon klandestin. Menm si m ap pale chak jou, paske se istwa m, se trajektwa m, se kote m soti an. E mwen te gen anpil enkyetid dènyèman, e m te menm gen de dout. E m se yon moun ki reflechi anpil, m reflechi sou tout bagay. E mwen te gen enkyetid paske mwen wè genyen yon ideyoloji ki ap devlope nan peyi a, e de moun trè jèn, mwen jèn, de bòn fwa, oubyen manipile, oubyen de movèz fwa, byen ke je deteste ce mot manipuler, men m pa gen lòt ekivalan pou m anplwaye, yo vin nan yon ideyoloji de rejè de tout bagay ki fèt nan peyi a, de tout pase nou. E bagay sa, chak jou nou wè kijan l ap striktire. E chak jou l ap vini pi frapan nan figi nou. E dènye spektak nou te genyen an, nou konnen se 2 fèt nasyonal nou yo, 17 oktòb ak 18 novanm, ki se yon ekspresyon pli, m kapab di, akonpli de tandans sa ki la depi lontan. Kòman sa s'exprime? Nou remete, nou oze, oze remete Desalin an koz. Nou oze remete ewo nou yo an koz. Pou nou rive a konklizyon pou nou di ke, pa vin pale m de pase, se yon paseyis ou ye, ki afè nou pa ka toutan pou n ap tounen nan Desalin. E moun ki ap di sa yo, m kwè yo de bòn fwa. Men se paske gon dimansyon ke yo pèdi nan tout pèp, pa sèlman pèp ayisyen an. Sa k fè pèp ayisyen an diferan de pèp dominiken? Sa k fè l diferan de Bahameyen? Sa k fè l diferan de Ameriken? Sa k fè l diferan de nenpòt lòt pèp, nenpòt kote ou pran l? Chak pèp gen istwa pa yo. Nou menm nou gen yon istwa sengilyè, yon istwa ekstraòdinè. Yo konn di ke se les vainqueurs qui écrivent l'histoire. Malerezman, se pa nou menm ki ekri istwa pa nou an. Nou venkè, men nou pa ekri istwa pa nou. Donk, se les vaincus arrogants ki travesti istwa nou. Apre sa, yo lave sèvo nou. E yo fè nou rejte de jenerasyon an jenerasyon pou n rive nan jenerasyon sa a jounen jodi a, mekonesab. Nou pa janm konn kiyès nou ye. Alòske nou se pi gran pèp, youn nan pi gran pèp ki genyen sou planèt la. E nou se youn nan pi gran pèp ki genyen ann Amerik. Paske mezanmi, m pa pwofesè distwa, m pa istoryen. Paske men pwofesè Ben la. Men yon sèl bagay nou konnen. Se vre gen 2 gwo revolisyon ki te fèt, la revolisyon amerikèn e la revolisyon fransèz. Men twazyèm vrè revolisyon, kiyès ki fè l? Se son lèzesklav de Sendomeng ki fè l. Paske yo menm, yo te esklavajis. Yo te gen esklav nan chan yo, nan koloni yo, lè ke yo te swadizan di yo fè yon revolisyon. Revolisyon limite. Revolisyon ki pa t wè tout moun se moun. Nou menm nou kase chèn lesklavaj. Nou kreye yon nasyon. Nou kreye yon lang. Nou kreye yon sivilizasyon. Jounen jodi a yo fè n krache sou li. Nou menm ankò wi. Nou menm nou di kwa, a nou pa anyen. Nou di konsa ke ki afè de pale de Desalin, ki afè de pale de Christophe, bagay sa yo mouri depi lontan. Ki pèp ki janm rejte istwa l? Tout pèp gen 3 dimansyon. Se inivèsèl. Ou genyen kote w soti, pase w, istwa w, ki kote w ye, prezan w, aktyalite w. Se vre nou gen yon istwa gloriyez, ekstraòdinè, ke tout moun ta renmen genyen. Phtk yo ta vòlè l nan men nou. Yo pa genyen l. Men mentnan, jounen jodi a, aktyalite a bat nou. Prezan, aktyalite a, nou lèd. Se vre. Men se pa Desalin ki responsab. Se pa ansèt yo ki responsab. Se pou nou mete ansèt yo nan kontèks yo. Imajine w, yon moun, yo depòte w, yo vini, dayè lefèt ke yo ka reziste. Paske mwen m al ann Afrik, m ap di mezanmi kòman bagay sa a fèt, pou ap travèse tout oseyan sa yo nan kal yon bato pou rive siviv. Se les plus robustes ki te rive siviv. Pou yo rive, pou yo fè mawonaj, pou yo fè lagè, pou yo rive kreye yon nasyon. Yo pa t konn li, yo pa t konn ekri. Nou bliye sa. Yo fè sa yo fè a. Si gen gagòt ki fèt, se pa yo menm. E mwen, m pa aksepte ankenn moun atake Desalin devan m. Qui n'aime pas Dessalines n'est pas haïtien. Louis Mercier. Donk se pou n mete l nan kontèks kote ke l te ye a. Yo ban nou yon edikasyon orabè, yo lave sèvo n. Paske se de twa grenn Ayisyen k rive sove wi. Nou tout nou pase ladan, nou tout ki chita la endistenkteman. Men lè w vin pran konsyans lan e ke ou menm w al chèche lòt bagay, tankou w wè Carole sot fè l la, pou mete andedan w, w al chèche vrè istwa peyi w, a se moman la w konprann tout sa k pase, ou konprann se yon jenosid yo fè sou nou. Èske w konprann? Donk, paske yo akiltire n, yo lave sèvo n, yo fè n inyore kiyès nou ye. Epi, jounen jodi a, se nou menm ankò ki ap ba yo baton pou yo ka kale n. E se toutan ke nou pa retounen nan istwa n, pou n pran fyète n. Bon, ki kote w ap pran fyète a? Se pou di m. Paske ou pa ka fè avyon, menm si w te fè avyon, e pa ou k ap fè l an premye. Menm si w te envante lenfòmatik, se pa ou k ap fè l an premye. Kisa w te fè an premye? Ou fè yon revolisyon desklav, analfabèt, vanipye e ki pran endepandans yo. Èske sa janm fèt dan lemonn? Jamè! E sa pi rèd la, menm nan sinema n pa wè l, paske nou pa gen pwisans pou n fè l pase nan sinema. Ou wè Amistad, men èske Amistad sa se istwa nou? Bon, menm Tousen Louvèti nou wè lòt jou, èske sa e vrè istwa pa n? Paske nou pa serye. Lè m di nou pa, mwen retire kò m, mwen pa renmen pale de gran nou sa. Paske mwen menm m pa janm dirije peyi a. Se moun ki nan tèt peyi a, ki pa konprann ki peyi yo gen nan men yo, ki panse sa e bòl ble ap mache mande, alòske richès nou la nan men n. Bon, istwa nou, istwa nou sèlman, si nou eksplwate istwa nou, nou pa ret avèk pèsonn. Donk, se tout bagay sa yo ki fè m reflechi, paske tout semèn nan mwen di kisa m pral vin di. Mwen di, je serai en face des petits bourgeois de Port-au-Prince, de Pétion-Ville, qui savent lire et écrire, qui ont été chez les frères, chez les sœurs, et cetera, ki ap, paske je m'en souviens, j'ai fait du chemin. Sètadi de lè ke m fèk kòmanse ap pale kreyòl nan radyo avèk Filo, jèn tifi, y ap teste m, yo di kwa ke m pa konn li, m pa konn ekri, paske m t ap pale kreyòl, a jounen jodi a pou y ap rann mwen omaj pou menm lang kreyòl sa a.